Mwen di w ankò, zye w dwe zye m, zòrèy mwen dwe zòrèy ou. Fò w toujou veyaktif lan tout sa w fè. Ok, 5 sur 5, madam. Eben dakò. Mèsi, gad. Vous pouvez disposer. Mèsi, madam. Dakò. Gad. Ban m di w yon bagay, lakay ou ye la? Non madam, se travay mwen ye. Manti. Rad sak nan men. Bon sa w bwè la? M ap chofe san m madam. W ap chofe san w. Nan travay la? Èske m fè travay mwen an mal? M pa byen travay la toujou? Byen mal. Wi madam. Gad, poukisa w chita lwen konsa a? Non, se bon madam, se bon. Non men se pale m ap pale avè w, vwayon. Kote lòt konpanyon w lan? Paske mwen rele l, m wè l pa vini. Wi, l al chanje l pou l vin aprè, men ou konnen, pandan l al chanje la, mwen tou pwofite vini, li di m t ap rele m. Ah, ben ok. Gad, ou konnen ou la lontan avè nou? Wi, se si. Ok. Sa vle di ke m vle ke ou veyaktif nan tout sa w ap fè. Kèlkeswa se anndan kay la, kèlkeswa se aleksteryè, mwen vle zye w toujou prè. Madam, pye m te cho, m retire bòt la m met sandal la nan pye m. Ban m di w, on sekirite w ye oubyen on polisye? On polisye m ye, madam. Manti, paske konpòteman w gen la a, pa konpòteman polisye ditou. Sa k fè w di sa, madam? Yo di w isi a gen bòdèl? Non, madam. Bon, yo pa di w isi a gen bòdèl epi w ap konpòte w konsa? Sa vle di ke lè w ap mache avèk lòt politisyen parèy ou yo, yo ka toujou taye zèb anba pye w. Ah wi, sa se sûr. Mwen vle ke pou nou fè atansyon a tout sa n ap fè. Menm bòt ou pa gen nan pye w, men pa sou pòs yo la, men lakay ou yo, men di m al chache kabann pou ou. Kounye a w ap di m se pye w ki cho, men w al di men w al nan douch la pou te al lave pye w pou te met bòt nan pye w men. Epi w la plen kamera men. Kounye a kenya e mwen mwen pral obsève madam nan gentan ap pale avè m pou asire sekirite l deja epi tou menm sa w vin fè la menn. Desann moto moun yo non frè! Ki bagay sa menn? Desann moto a rapi yo tande epi tou madam nan bezwen w anba menm nou nan redchose a pou desann al kote l al jwenn li. Nèg sa sòt menn, sa w fè la? M pa konprann misye menm non menn.